Bonjou tout moun, welcome to Cooking with Esther. Jodi an nou pral prepare yon ti sòs poul peyi byen gou. Mwen pral moutre w kòman mwen menm mwen bay poul mwen koulè epi pou m ka fè yon ti sòs byen gou. Ok, ann swiv ansanm avèk mwen. Nou pral kòmanse pou nou bay vyann nan koulè. Mwen gen pat tomat la, yon ti bè, yon ti magi, epi piman wouj, piman vè, epi zonyon, pèsi avèk ten, epi jiwòf ansanm avèk piman. An nou kòmanse ansanm avèk mwen. Ok, kounya mwen menm se konsa mwen fè li. Ou ka fè li yon lòt jan, but mwen menm se konsa mwen bay vyann mwen koulè anvan ke mwen fè sòs lan. Tout moun fè manje yo yon lòt jan. Just swiv ansanm avèk mwen jan ke mwen fè li. Epi mwen gen yon ti season Goya mwen renmen mete ladan ki ede w ba l koulè. Vyann nan te gentan bouyi deja. Yon lòt fwa, ma moutre nou kòman mwen netwaye chicken nan ansanm avèk kòman mwen tranpe li. Jodi an e just m ap ba li yon ti koulè, yon ti sòs m ap fè. Ok, mwen kòmanse konsa. Se konsa mwen menm mwen fè li. Sa se yon ti dlo cho m ap mete ladan pou m ka ba li koulè. Tout moun fè yon lòt fason diferan. Mwen menm se konsa mwen fè l. Mwen ap wouze li a yon ti dlo cho tanzantan. Mwen fè yon ti desann dife an. M ap wouze li. Mete yon ti bè lili ladan. Se konsa nou fè l. Pou vyann nan ka pran bèl koulè. Mete piman, ti piman ladan. Epi, mwen kouvri l pou l ka fè yon ti swe tou piti. Sa se li menm. Sa se vyann nan. Wè kòman l ap byen konsonmen la. W a santi bon pa w. Byen bèl. Ap pran bon ti koulè slowly. Kounya prèske pare la pou sòs la. Ap byen konsonmen. M ap wouze li detanzantan pou m ka ba li ti koulè. Byen konsonmen la. Byen konsonmen, byen bèl, byen santi bon. Santi bon, vrèman santi bon. M pa pral fè anpil sòs. Ti sòs tou piti, byen gou. E sa nou pral fè la. Ok, kounya nou pral mete ti dlo a n ap fè sòs lan. Pa twò anpil. Tou piti, paske nou pa pral fè anpil sòs. Byen santi bon. Yon ti sòs tou piti nou pral fè. Nou pa bezwen twò anpil sòs jodi an. Ti sòs byen gou, byen santi bon. M te gentan mete tout bagay li ladan, asid li. Li pa manke anyen, kounya m ap kite li pou l bouyi. Lè n fini, n ap mete zonyon an ladan, paske nou pa renmen zonyon ki kwit. E lè sòs la prèske fini nèt, n ap mete zonyon an tou kri ladan. Swiv avè m, kounya la l ap bouyi. M ap kouvri li pou li ka bouyi. Epi, pou nou pare, pou nou manje ansanm avè m. Ok, swiv avèk mwen, l ap byen bouyi la. Sòs la ap byen bouyi, li prèske bon. L ap byen konsonmen la. Mwen goute li, li pa manke anyen. Li gen tout zafè l. Asid li, tout sizen li. Wa gou pa w timoun. Vrèman gou. L ap byen konsonmen la. Li prèske bon. Talè konsa m pral mete zonyon an ladan epi pou nou fini. Ebyen oke. Mwen tounen ankò, sa se sòs lan. Kounye a li fini, sòs la fini. Wè w ap gade li la, li byen bèl, byen kole. Li fini. So mwen pral mete zonyon an ladan. Paske m pa renmen, mwen renmen lè zonyon an kri, m pa renmen lè zonyon an twò kraze kwit. So sa se zonyon an, m ap mete ladan. Epi pou n fini, mwen goute li la, byen gou. Se, ou pa te ka imajine, byen gou, byen kole. Bon ti asid li ladan. Epi sa se rezilta a. Byen bèl. Li fini kounya. Ebyen oke. Si ke nou te renmen videyo sa, comment, like, share, subscribe, epi pou yon lòt videyo next time. Mèsi and God bless you.